N ap manje sa ki bon, epi n ap pran plezi nou nan manje bon bagay. Bondye beni w, legliz la. Donk, jodi a, nou nan konbyen jou? Jodi a, nou gen 17èm jou nan 40 jou a. Nou di Bondye mèsi paske nou toujou prezan. Donk, nan pasaj ke nou genyen Ezayi, depi nou gen 17 jou depi y ap pale w de Ezayi. Konbyen moun ki bouke tande Ezayi ap pale? O Bondye ap pale atravè de liv Ezayi a. Ou bouke tande l? Non, paske gen sekrè toujou ki kache, ki poko devwale. E gen moun ki toujou ki poko janm vini. Bondye beni w legliz la. E sa fè l di, e ou menm ki swaf vin bwè dlo, paske tan lavi a gen moun ki poko bwè. Tan lavi a gen moun ki swaf. Jiskaprezan gen moun ki grangou. E ki pa konprann ki manje pou yo manje. E ki pa konnen ki kote pou y ale. E ki poko konprann ki manje ke Bondye bezwen ba yo. Bondye beni w legliz la. Sa vle di se pa gen yon rezon ki fè Bondye mete l pou tèm sa, paske gen moun ki grangou e l al to. Konbyen moun ki grangou la? Ou grangou, ou bezwen manje pou manje. Se poutèt sa li di vini, nou tout ki swaf men dlo. Konbyen moun li di vini la? Ha! Se sa fè m di w gen moun ki poko konprann. Yo gen 10 an yo poko vini. Yo gen 9 an yo poko vini. Yo gen 2 zan yo poko vini. Yo marye yo poko vini. Oh, kòman m marye, m batize, m ap pran lasèn epi m poko vini. Tounen vin jwenn Bondye. Sa sèvant la ap di la wi. Paske lè w tounen vin jwenn Bondye w ap gade moun tankou moun. Paske Jezi di vini nou tout ki bouke chaje fatige. Pandan w tounen dirèkteman tounen si tout bon vre w tounen w ap wè tout moun se moun yo ye. Paske Jezi di nan pawòl li a chak fwa w wè yon moun ou wè Bondye. Bondye beni w. Men jiskisi Pliske mwen menm, mwen batize, mwen marye, sitou m se pastè, Bondye mete m nan gwo plas, e sa li menm k ap lave chodyè a, mwen gade l kòm yon moun ki pa vo anyen. Men si lè tout si tout bon vre w retounen vin jwenn Bondye, La parole de Dieu dit nou tout gen menm valè nan Jezi Kri. Si tout bon vre w retounen, w ap wè moun, w ap wè nou tout pitit Bondye yo, nou reyini ansanm, nou sanble ansanm. Paske lè w ap gade nan Actes des Apôtres chapitre 2, Le verset 44 a kontinye. Li di ke moun ki t ap sèvi Bondye yo, kòman yo te viv? Yo te mete tout sa yo te genyen ansanm. Bondye beni w, legliz la. Yo te mete tout sa yo te genyen ansanm. E yo t ap sèvi ansanm. Toulèjou yo te reyini nan tanp lan pou yo manje ansanm, yo lapriyè ansanm. Bondye beni w legliz la. Ou wè gen moun legliz la toujou poko vini. Anpil fwa w ap lapriyè li menm kisa l ap fè? Li l ap pale. Anpil fwa ou menm w ap priye ou gon pwoblèm kisa l ta fè? Li ta ede w priye l ap pale w mal. Bondye beni w legliz la. E sa fè ou bezwen konprann tounen an. Anpil fwa dirèkteman ou gon pwoblèm ki rive w, ou ta rele yon frè pou l vin ede w, li pran lòt zanmi. Ay, epi pandan w ap pale a, gen yon telefòn li aktive, l ap mande w kòman w ye, epi w ap eksplike l pwoblèm nan, epi l pote l bay lènmi w lan. Li bezwen fè kisa? Li bezwen retounen. Li bezwen tounen vin jwenn Bondye. Paske lè l tounen vin jwenn Bondye, Labib di moun ki ap sèvi Bondye yo, yo mete tèt yo ansanm. Lè l tounen vin jwenn Bondye, l ap konnen se frè m li ye. Si m gon pwoblèm, se pwoblèm pa l. M p ap ka vann li avèk zanmi. M p ap ka vann li. Lè l tounen tout bon. E sa fè Bondye gen yon rezon espesyal ki fè li di, Vini, nou tout ki swaf. Men dlo. Vini, nou tout ki pa gen lajan, nou mèt vin. Bondye beni w legliz la. Èske ha e s on sè w ye m ta ba w lajan vre bon sitou ou pa gen mari. Epi rapid li kòmanse ba w revelasyon, manti li pa fè revelasyon vre non. E piske w pa gen mari, m pa gen mari m pa ka al mande frè Michel lajan paske li pral ban m yon seri de revelasyon, m reve m wè Bondye avè m, m reve m wè Bondye, manti wi. Men lè l retounen tout bon, Bondye beni w legliz la, se nan retounen an m ye wi. E lè l retounen tout bon li pap mande w anyen l ap di, wi se sè m ou ye, tout sa m genyen m ka dwe pataje avè w. Jodi a gon sèl mesaj tout moun ap bay kisa? Tout pastè se vòlè. Wi se vre nan yon sans. Men nan yon lòt sans. Analize tèt ou byen. E lè w ap gade nan Detewonòm, li di, pa antre nan tanp lan de men vid. Li pase pèp Izrayèl yon lòd. M pa konn si w se Izrayèl. Konbyen moun ki Izrayèl la? Ey, si w se Izrayèl, lè w bay 10 goud nan kès la, ou p ap mande pou ki rezon w bay li. Ou p ap mande kisa yo fè avè l. Ou p ap mande dirèkteman e kisa yo fè tout jounen y ap mande kòb. Non, paske ou tounen tout bon, ou konnen lakay Bondye, se vre la parole de Dieu dit, Bondye pa bezwen lajan, men nou menm etanke moun k ap viv, nou bezwen lajan pou sèvis Bondye ka mache. Pou m kanpe la, se 50 goud mwen peye pou m vin la. Bondye beni w legliz la. Sa vle di, 50 goud la, si moto a pa gen gaz, mwen p ap ka vini. M ap oblije a pye. E malgre m ap vini a pye, m gon lajan pou m peye paske m bezwen achte yon soulye pou m vin la. Pou m mete rad sou mwen an, fòk mwen gen lajan. Sa vle di, la e la parole de Dieu dit. Pou moun ki bezwen k ap pale sou tèt pastè yo. La parole Bondye di, tout moun, tout prèt yo, yo te chita sou kont pastè yo. Bondye beni w legliz la. Sou kont le pèp Izrayèl, sou kont legliz la. Yo pa t mache dirèkteman. Yo pa t ap chèche. Pèp la, prèt la rete la, l ap lapriyè. Epi tout sa l bezwen, yo pote l ba li, moun Levi yo. Bondye beni w, legliz la. Men jodi a, ou bezwen tounen vin jwenn Bondye. Pandansetan, yo mande w 10 goud pou tèl bagay. Non, m pa ka bay paske pastè a chita gwo gra, se mwen k pou ap anrichi l. Se pa pastè a w ap anrichi. Bondye beni w legliz la. Ou pa bezwen konnen se pou bay paske ou se pitit Bondye. Li di moun ki bay ak tout kè l, sa pa anpeche l vin rich. Men moun ki peng se pòv l ap vin pi pòv. E konbyen moun la ki ta renmen pi pòv la? Ou p ap jwenn sa. Konbyen moun ki ta renmen rich la? Enben se pou bay ak tout kè w. Kriye beniswa Letènèl! Se pou bay ak tout kè w. E kilè w ap bay ak tout kè w? Se lè w vin jwenn Bondye. Bondye beni w legliz. E lè w vini, vin bwè nan dlo a, ou p ap janm swaf. E lè sa, lè swaf ou pa pase, w ap grangou. E gen lòt swaf toujou. Anpil fwa ou grangou pou pale moun mal. Men gen lòt swaf ki pi rèd toujou, se swaf pa ka lapriyè. Ah, tout jounen moun sa yo fò fè jèn, lapriyè, yo mède w twòp. Ou bezwen tounen vin jwenn Bondye. Paske lè w dirèkteman ou manje, ou bwè dlo lakay Bondye, lè w bezwen priye dirèkteman, e ou pa bezwen se moun ki nwi w pou priye, w ap gentan vin priye, w ap gentan konnen lè legliz la se 7 è, m ap gentan vini pou m gentan lapriyè. M pa bezwen moun fòse m lè m tounen tout bon ak tout mwen menm. M pa bezwen moun fòse m. Lè tout bon vrè m retounen, m pa bezwen moun di m se mwen k pral nan jèn. Ay, lè tout bon vrè m retounen, m pa bezwen moun di m men ki kamamama, men ki rad pou m mete. Alelouya! Kriye alelouya! Lè m bezwen, lè m tounen tout bon vrè, m pa bezwen moun di m rad sa pa bon, chemiz sa pa bon, pantalon, non! Paske w ap gentan konnen, li di se pou nou abiye nou. Yon pitit Bondye fèt pou modèl. Fòk ou diferan nan sosyete a. Sa vle di ou bezwen retounen nan tout sans. W ap poze tèt ou kesyon poukisa anndan yon legliz, pandan yon 40 jou se pa nan lari, se anndan legliz. Epi yo di tounen, vini, vin bwè dlo. Epi pi ba li di tounen vin jwenn Seyè a pandan nou ka jwenn li. Lapriyè nan pye l pandan li tou pre nou. Alelouya! Bondye beni w legliz la. E ou konnen poukisa li di sa? Bondye tou pre w, li tou pre m, li tou pre yo. Men poukisa ou pa santi prezans Bondye? Se paske. Ayiti tout bon. Men toutotan vwazinay ou a poko wè chanjman nan ou, poko ka vin la pou ou, menm si w te mete rad ki pi chè a, e se vre ou ka panse w ap fè Bondye plezi, men si w pa fè lòm w ap gade a plezi, Bondye non plis, Bondye beni w legliz la. Sa vle di m vle w konprann, anpil fwa ou di m se m pa ka viv pou moun, Bondye konnen kiyès mwen ye, mwen konprann. Men Labib di yo rekonèt yon pasaje, yon pyebwa selon donn li. Yo rekonèt yon pasaje selon valiz li pote a. E paske lè yon moun ap soti ann Ayiti, se nan bwa l pase, l pote kisa? Yon ti sak nan do l. Men depi se dirèkteman se tou dwat nan dwàn nan l pase, li pote yon malèt, epi l mete bon rad sou li. Bondye beni w legliz la. Epi li pa chèch paske li sot lakay li dirèk. Men moun ki sot nan bwa a depi w wè l, w ap mande kilè w vini frè m? Epi l ap di w yè wi, poukisa w ap wè figi l make kisa grangou? Paske nan bwa gen grangou. Bondye beni w legliz la. Men si w si machin nan, ou sot Ayiti, w ap rive dirèkteman menm jou a, ou p ap gentan grangou anpil pou figi w gentan fennen. Anpil fwa moun nan jwenn manje lakay li, an Ayiti l manje, l manje, l manje. Men lè l rive Sendomeng yo di a moun sa pa t janm manje. Poukisa? Paske l pase nan bwa, li grangou, li swaf dlo, e l pa jwenn dlo pou l bwè. E poutan, si l te gen Jezi, menm lè li pa t jwenn lòt dlo, li t ap chante yon kantik epi l t ap jwenn fòs. Ou bezwen gen yon kantik sou lèv ou. Ou bezwen gen Jezi tout bon sou lèv ou. E nenpòt kote w pase, lè w gen yon pwoblèm, dirèkteman lè w gen yon kantik sou lèv ou. Lè w gen Jezi, lè w pa swaf, epi w ap gen yon kantik sou lèv ou, epi pandan w ap chante kantik la, tout swaf ou yo ap pase, tout pwoblèm pran ale! O non de Jezi. Tounen vin jwenn Bondye pandan w ka jwenn li an. Gen yon moman k ap rive w pa ka jwenn li. Labib pale de 5, de 10 jèn fi. Nan 10 jèn fi sa yo, te genyen 5 fòl e 5 ki te gen bon tèt. 5 fòl yo, yo di nan yon lòt sans, insensato. Pandan yo se moun ki fou, yo pa fè, gen moun ki legliz la ki pa fè rezèv. Bondye beni w legliz la. E lè l pale de ti jèn fi a, Labib pale de, pandan anpil fwa li di òm, li pale de fi ak gason. Bondye beni w legliz la. Sa vle di se pa sèlman pandan l pale de jèn fi yo, a ou menm gason ou pa ladan l wi. Ou ladan l. Ou bezwen gen gaz de rezèv. Ki gaz? La parole de Dieu, le Saint-Esprit de Dieu, la puissance de Dieu. Ou bezwen genyen de rezèv. E sa fè nan Efezyen 6 li di konsa, pran mete sou nou tout kalite zam Bondye bay. Pou lè move jou a rive pou ka kenbe tèt ak kiyès? Ak Satan. E sa fè w bezwen gen gaz nan lanp ou. Se pa lè pwoblèm nan rive pou ap kriye. Woy Bondye, fò w konnen nan lavi yon moun fò w konnen gen pwoblèm, gen difikilte, sitou pwoblèm lè l ap rive li pa atann. Èske w konnen? E Labib ale pli lwen pou l di, si w te konnen lè vòlè a t ap kase kay la, ou ta veye. Men pliske w pa konnen, kisa w fè? Ou dòmi kont dòmi w, demen si Dye ve, mwen menm se sa yo konn fè m lakay mwen. Demen si Dye ve w leve, lè w gade w wè pòt ouvri. Bondye beni w legliz la. Yo pran tout bagay. Men si m te konnen lè yo t ap vini an, sa m t ap fè? M t ap chita sou yon chèz, m t ap pran de twa moun mete bò kote m, epi m chita. Men non, m pa chita, m al dòmi byen, byen pwòp. Anpil fwa ou dòmi toutouni. Pa gen moun ki konn dòmi toutouni la. Labib triye yo tankou chwal. M konnen w t ap di amèn. Sa m pral di dèyè l la k p ap fè w plezi. Men Labib di yo se chwal moun k ap dòmi toutouni kri. S on chwal. Sa vle di òm de Dye a, fanm de Dye a, pa ka dòmi toutouni. Poukisa? Paske w se sòlda. Bondye beni w legliz la. Konbyen moun ki konnen se sòlda l ye? Yon sòlda yo ka rele w a 3 zè, yo ka rele w a 2 zè, yo ka rele w a inè, men si w pa t gen rad sou ou, kòman w ap fè leve? Kòman w pral fè leve? Kòman w pral fè al nan batay? I gen jan w dòmi disip pou al chache rad la, moun nan gentan mouri. Bondye beni w legliz la. Doktè se yon tèt li sèlman pou al soutni pou li pou souf li pa koupe. Men ou menm nan mete rad li gentan kou l kase. Bondye beni w legliz la. Sa vle di chak sòlda menm lè w te gen madanm se pou mete rad sou ou. Ou pral dòmi. Ah kòman m pral viv dòmi ak madanm mwen met rad wi. Ou fin pale ak madanm ou lè w fin ou mete. Ah nou pa tande. Ou fin pale ak mari w lè w fin ou mete. Ou bezwen tounen vin jwenn Bondye ou menm k ap dòmi toutouni. E lè w tounen vin jwenn Bondye depi w toutouni w ap wè kò w se tanp Sentespri ou pa ka kò sa pa ka se pou modèl. E si gon kouri yo rele w se pou yo wè yo rele yon sèvant Bondye. Bondye beni w legliz la. Se pou yo wè yo rele yon sèvitè bon. Bondye. Paske ou pa ka di wi m gen sèvyèt disit e si gon kouri ou pa ka tounen se avèk rad de nwi ou kouri. Ou pa ka tounen ankò. Ou pa ka tounen ah! Ankò. E m sonje pandan legliz la te anba a 4 è di maten pandan n ap priye. Epi, gen yon dam, sè Josline, gen yon maladi k pran l. Si l te toutouni, tout moun t ap wè. Bondye beni w, legliz la. Li gen yon maladi foli, epi yo rele nou a 4 è di maten, nou antre anndan. Men si l te toutouni, tout moun t ap. Ou pa konprann sa m di w la? Ou bezwen tounen vin jwenn Bondye. Lè w bwè dlo, ou p ap swaf. Pandan w ka jwenn li an, gon moman w p ap jwenn Bondye. Gon moman k ap rive w p ap tande mesaj. Bondye beni w legliz la. E labib menm di w p ap ka kenbe bib sa nan men w ankò. Konbyen moun ki ta renmen bwè dlo? Dlo a se anndan w pou bwè. Ou pa ka tout jounen w ap mande m ti gout dlo, fò gen pa w, fò gen boutèy pa w. E boutèy pa w la ki kòman w ap genyen l? Se pa lapriyè nan jèn. Ou pa ka, ou dwe gen kontak pa w. E sa fè li di veni, tout moun nèt vini. Nou tout. Li ta di m konsa bon, e depi Roseline bwè, e sè Lisaj ap bwè atravè de sè Roseline non. Sè Malèn ap bwè atravè de sè Roseline non. Labib di vini. Ou menm ki swaf vini. Epi li di se pou mechan yo kite move chemen y ap swiv la. Se pou malveyan yo wete move lide k ap travay nan tèt yo. Konbyen malveyan ki gen la aswè a? Oh. Fò m ta jwenn yonn kanmenm. Wi. Anndan legliz gen malveyan. Ou konprann? Fò m ta jwenn youn. Wi, m pa, m ka pa jwenn anpil moun. Men dirèkteman ke anpil fwa di an m pa konprann. Ou konnen gen pawòl ki sòti, menm si w konprann li fò l sòti. Ah, ou genlè pa konprann sa. Bat ou bravo pou Bondye, kriye benediksyon a Jezi. M pa konnen kòman w ap pran. Anpil fwa se lè w fin di yon bagay ou di woy gad sa m di. Men fòk ou di Bondye beni w legliz. Paske Jezi di se sa w genyen ou bay. Amen! Sa vle di si w gen lavi w ap bay lòt moun la. Men si w pa gen lavi, kite move tras w ap swiv la. Ou legliz la se vre men tras w ap swiv la li pa. E lè yo pale w rayi moun, ou mèt rayi moun. E Jezi te mouri pou verite, si nou mouri pou verite sa k gen ladan l? Move tras w ap swiv la li ka se ay. M santi pou m di w sa, anpil fwa telefòn nan fè w swiv anpil move tras. Bondye beni w legliz la. Ou ka pa konprann jèn gason yo ki fim w ap gade sou telefòn ou. Ki chemen w ap fè? Ki moun w ap rele? Pandan lanwi telefòn ou pa w lakay ou ye, ki fim w ap gade? Ki son w ap tande? Ki imaj w ap gade? Kite move tras la. Di chak moun ki bò kote w la sa. Ann kite move chemen, move tras sa ki mawou. Hitalamaou sokoa. M santi gen moun la a ki bezwen kamamaou soukoua. Ki tikime wou. Ou bezwen kite move chemen w ap pran nan telefòn nan. Bondye beni w legliz la. M santi m ap pale avè moun la. Avè moun ki nan menm sa m ap di a yo konnen. Di moun ki bò kote w la sa, gen moun ki poko tande. Move chemen an kite l nan telefòn nan. E paske w se kretyen. Telefòn ou a dwe kretyen. Ay. Itala mama w soukoua. Ou se kretyen, telefòn nan dwe kretyen. Kite move tras w ap swiv la. Fim pòno w ap gade a Bondye wè l. Nan telefòn nan, sa pa anyen. Pa gen moun k ap wè, men gen moun ki wè w, li di w kite l jodi a, w ap kite l? Konbyen moun kalikimawsou a wè m peze sou sa, gen moun la k ap fè l? Kite move tras la! E sa fè, wè l di, se pou mechan, ou s on mechan, ou s on malveyan. Paske lè w ap gade yon fim konsa, e lè w pran mikwo pou w pale, ou p ap jwenn anyen pou w di, Bondye beni w legliz la. Ou p ap ka di anyen. Paske fòk ou gen yon gaz, toutotan w ap gade vye fim sa yo, gaz la, lanp lan ap etenn. W ap soufle dlo non, non, non. Non, lanp sa l pral fè? E dlo ap soufle ladan l pou l etenn wi. Bondye beni w legliz la. Kite move chemen an. M santi pou m di w sa. Kisa m di w? Ah, gen moun ki poko tande. Kisa m di nou medam yo? Chale mama w soukoua. Kisa m di w? Kisa m di w sè Renis? Cha! Kisa m di w sè Renis? L ap dòmi. L ap dòmi. L ap dòmi. Kriye beni swa Letènèl. Kriye beni swa Letènèl. Kriye beni swa Jezi. Leve l di l sa pou mwen. E si pa Letènèl, se pou l kite move wout la. Si l pa kite l, fyèl li ap pete. Chita la la roukouma soa. Kite move wout w ap pran. Paske w enpeche moun vin legliz la. Atravè de ou. Atravè de ou. M sonje gen yon bòkò k di m mwen menm m fè bòkò paske m santi m pa ka tounen rete nan levanjil m fè kisa? Bòkò. Ou menm ou ka fè manbo, ou pa bezwen vin legliz. Kite move wout la. Kite move chemen an. Konbyen fwa m di w sa la? Ay, frape men w di m ap kite, m ap ka. Li Kibibi fokemawo. Kite move wout la. Kite move chemen w ap swiv la. Gen chemen ki p ap mennen w bay Bondye. E gen chemen lè w pran l, se nan lanfè l ap mennen w. Gen bagay lè w fè l, w ap fè moun pa vin legliz la. E malè a ou menm. Paske legliz la, levanjil la preche tout fòm. Atravè de vini sèlman w vini, de konpòtman ou preche moun levanjil. Gen moun ki rete bò kote w, ou pa t bezwen di l Jezi ap retounen. Men atravè de jan l te wè w, atravè de jan l vin wè w, li wè Jezi ap retounen nan ou. Atravè de jan l vin wè w, atravè de jan w te ye. Ay! Kite move wout la tande legliz la. E sa Bondye di w aswè a, kisa l di w? M pa jwenn yon lòt pawòl pou m di w, kite move wout la. Woy, fon ti kanpe. Shalina Wukiba Italabaw. E fè kò w kon shakibaw. Tout sa ki pa bon yo ki manman wou koukoumi wou. Ay ki manman w sou koko wa. Ki a ba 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 w sou koukoumi mi w sou wa. Imimi w sou koukoumi ima. E ou ki ma ou. Se ou konn nan kou ye pa kòmanse pale avèk vye vis ki anndan w lan. Di vis mwen kite w jodi a. Ba pi ki pi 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 ou ki ma mama w sou ko a. Ita la ba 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 i ki me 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 me. I ba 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 ba. M pa konnen kisa w ap fè m pa konnen. Men lonmen non sa w ap fè a. Di m kite w jodi a. M ka ba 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 ba. M kite w jodi a. M kite w. Se pou sa! Se pou sa! Malveyan sa! Malveyan sa! Mechan sa! Frape men w pandan l ap soti. Di l ale, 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 ale. Kababababa! Ibibibi! Chaleba! Ah! Ou mèt chita. M gen yon grenn pawòl pou m di ankò. E se yon Bondye atravè de ou, papa w ap konvèti. Men si w pa kite move chemen an, fyèl ou ap pete. E se pa Letènèl. Atravè de ou menm sèlman papa w dwe konvèti. Men se pou w kite wout w ap fè a. Kriye beni swa Letènèl. Se pou mechan yo kite. Se pou malveyan yo wete move lide. Italamansoukoua. K ap travay nan tèt yo. Kite mele m. Move lide k ap travay nan tèt ou a, si w pa retire l, w ap wè sa k ap rive. Li di se pou yo tounen vin jwenn bon ki ka gen pitye pou yo. Ki moun k ap gen pitye pou ou? E pa sè Roseline. Mwen, w mèt ban m kout wòch, lè m sot la, ou mèt chire m, bon, ou mèt kòmanse kalonnen m, men m ap di w kite vòlè. E si Bondye di m lonmen non w, m ap lonmen non w. Se pou yo tounen vin jwenn Bondye nou an, paske l ap padone tou sa yo fè. Si w tounen, l ap padone w. Di moun ki bò kote w la, an nou tou, an nou tounen. Bondye ap padone nou. Li p ap gade sa nou fè a. L ap gen pitye kina ou koukouma ou. L ap gen pitye pou mwen. An nou tounen mwen menm avè w. An nou tounen mwen menm avè w. An nou tounen lonmen non moun ki ou kenbe men la souke abababa. Ita la babababababababa. E la babababa ka i chou. Chita la ba ou so a. I bi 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 bi. Oh, kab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 a. I leve men w legliz la. Abababababa. Ita la babababababababa. I bi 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 bi. Resevwa zam pou goumen avèk demon sa a. Ita la babababababababa. I ki bi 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 bi. I bi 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 bi. I kabababa. Shikikimi utalema. I bi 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 shukukuba we ba. Ita la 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 le ba. I ki bi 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 shukukuba e ba. Ita la le ukuma ma ma ma. Ay, mwen te rele w jan w vle a, men mwen pa vle pou w rete jan w ye a. Kama ma ma ma. I ki bi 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 m ap rele w, men m pa vle pou w rete jan w ye a. I ba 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 ba. Ka le ba ou. Retounen! Retounen! Cha. Ita la ba ma. Se pou w retounen! Se vre m te rele w jan w ye a, men m pa vle pou w rete jan w ye a. Waw, m santi m ap pale avèk yon moun. M rele w jan w ye a. M rele w jan w ye a. M te rele w, ou te konn nan tout vye bagay, men m pa vle pou w rete jan w ye a. Resevwa yon zam nan men Bondye pou goumen avèk ènmi sa ki enpeche w pase a. Di ou menm w ap pase o non de Jezi. Ay, mwen menm Roseline, fò m pase dans le nom de Jésus. Ay, o non de Jezi, fò m pase. Chaki ma mama. O non de Jezi, fò m pase. O non de Jezi, m ap travèse. Chaka ma mama. Mwen p ap rete nan kimimi wou. Mwen p ap rete nan dezè a. O non de Jezi, m ap pa. O non de Jezi, m ap pa. Letènèl ap pale. Li di lide pa m pa menm ak lide pa nou. Chemen pa m pa menm ak chemen pa nou. Se Seyè a menm ki di sa. Se vre ou fè lide pou rayi m. Men menm si w rayi m, w ap ban m tout sa m gen bezwen. E mwen kwè l o non de Jezi. Ay, menm si w pa vle wè m, se ou. E gen yon chan yon dam chante, li di moun k ap pale m mal yo ap ede m. E ou konnen se vre y ap ede m paske toutotan m te fè yon bagay ki pa bon, epi w ap pale m mal, m ap avan. Si m t ap mache pye gaye, wè kijan pye m ye. Epi w di sè Ramona pye l toujou gaye, sa m ap fè? Ah, ou konnen lè w ap pale m mal, w ap fè kisa? W ap ede m. Si m t ap mache tèt atè, men pandan ou di m, fi sa tèt li pa janm atè, sa m ap fè? M ap leve. Si m ta, ah, ba, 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 soukou a. M santi pou m di w, pandan w ap pale m mal, w ap ede m, tande. E pandan w ap di nou gen dyab, alelouya. W ap ede m avanse. E paske a chak fwa m tande sa epi m di Bondye, m konnen se ou k te rele m. M konnen se ou m ap sèvi. Men poukisa tout moun pa ka konprann mwen? Epi lè sa a, Bondye ap pale avè m, l ap di, pitit mwen, rete la. Se mwen k rele w, menm si yo di tout bagay, m te pase plis pou ou, se mwen k t ale sou kwa, se pa ou menm li te ye, alelouya, se mwen k t ale sou kwa, se pa ou menm li te ye, se mwen yo te krisifye a, se pa ou menm li te ye, se mwen ki te mande dlo, yo te ban m vinèg, se pa ou menm li te ye, se mwen yo te bay 39 kout latigas, se pa ou menm li te ye! Se pa ou. Se pa ou menm. Chemen pa Bondye. Anpil fwa lè Bondye di w yon bagay l ap fè avè w, ah se landjèz l ap fè. Ou mèt kontinye di l ap bay landjèz. Mwen menm m ap kontinye fè Bondye konfyans. Ah, m t ap pale w de gaz, se paske w pa gen gaz, se paske an reyalite ou bezwen vin bwè dlo. Nou tout nèt. Konbyen moun li rele la? Li rele fi, li rele gason, li rele, li rele, li rele timoun. Ou pa wè ni timoun tout bezwen chanje lavi yo tounen vin jwenn bon. Paske la piti, depi timoun nan gen 12 ans li ka reflechi. Bondye beni w wi. Li konn sa k rele le bien et le mal. Amen! E li ka pran yon desizyon pou l di bon m ap swiv Jezi. Bondye beni w legliz la. Li ka priye Bondye, li ka di mande Bondye yon bagay paske nan dènye tan li di timoun, ni timoun, ni granmoun, ni fanm, ni gason, ni jèn, ni jèn nou yo, jèn fi nou yo, jèn gason nou yo, yo tout ap pote mesaj, granmoun nou yo ap fè rèv. Men jodi a lè yon timoun kanpe li ba w yon mesaj, ou pa konprann. Ooh kisa kap bat li lèl diw a manman e rad sa pa bon granmoun ou ye ou paka metel ou ta dwe wont wi pou tann son granmoun ki diw anpil fwa timoun yo konn di jèn gason yo bon epa kretyen w ye Bondye beniw legliz la e nan te jou map sot aswè epi Nino di a e sonje levanjil pa konn chich sonje sa labib di. Bondye beni nou legliz la. Sa vle di sak fèl di sa se paskel te tande yon grenn pawòl. Se paske lap tande la pawòl. Alò si timoun nan li konnen poul kapte yon bon bagay e mwen menm avèw poukisa nou pa tounen vin jwenn Bondye nou gen dizan depi nou konvèti nou gen dezan depi nap pran lasèn epi malgre tou nou toujou rete menm jan. Tounen vin jwenn Bondye. Pa gaspiye tan. Li di poukisa wap gaspiye tan, wap gaspiye lajan, achte manje ki pa ka fè anyen pou ou. E se vre anpil fwa sitou lè w Sendomeng, ou ret avè yon nèg ou chanje nèg tankou chemiz wap chanje, e tankou yon jip wap chanje paske m pap di yon jip yon souvètman ki pi fasil paske souvètman ou pa ka met yon sèl pou fè jounen avèl fòk ou retire l anpil fwa se konsa w ye oubyen sa nan men w lan Malgre li nan men ou pran lòt ou met sou li. Li pa sifi. E labib di moun ki pa kontante yo avèk sa yo genyen sa kap pase yo. Bondye pa wè moun sa yo konsa. Se pou kontante w pou Bondye ka beni w. M vle w pou di moun ki bò kote w la kontante w avèk sa w genyen. Se avèk lwil ou gen nan men w lan Bondye ap beni w. Ah, li di yon lòt grenn pawòl ankò nan revelasyon. Kenbe sa nan men w la, sa w gen nan men w la fèm pou pèsòn pa pran l nan men w. Bondye beni w legliz la. Sa vle di si w tande yon grenn pawòl pandan 40 jou sa, piga w okipe dyab k ap itilize moun pou l fè w pèdi l. Kenbe sa k pou ou a. Chak moun la gon pou gon bagay ki pou li. Chak moun la gon bagay lap tann nan men Bondye. E ou pa vin la, moun la ki vini pou mwen, ou mal vini. Jodi a map di w vini pou fè Bondye plezi. E pandan wap fè Bondye plezi, e pa sèlman lè w legliz la, lè w lakay ou, ou dwe pale bon pawòl. Paske m tap tande yon sèvant, li di konsa menm yon van ou ta fè se pou w ta di Bondye padon, paske Bondye toujou nan mitan w, Bondye pa janm lage w, li toujou la, lè wap dòmi, lè wap kouche, Nenpòt kote Bondye la. Se mwen menm avèw anpil fwa ki konnen Bondye sèlman vini le pandan m vin legliz la Bondye la men pandan m anndan chanm nan Bondye Bondye pa la men Bondye wèw Bondye wèw m santi pou m diw Bondye wèw li konnen E li tèlman konnen. Se rezon sa ki fè l di vini, ou mèt achte manje. Achte diven ak lèt. Kote w ap jwenn ou p ap bezwen peye lajan. Pèp Izrayèl la, Bondye te pwomèt yo kisa? Lèt e myèl. Li pwomèt nou pou nou mache nan kisa? Nan calle de oro. Li pwomèt nou pou nou mache sou lò. Li pwomèt nou pou nou mache, pou nou manje, pou nou bwè yon dlo kote nou p ap janm swaf ankò. Te gen moun ki etone. Menm jan avèk dam samariten an, li te etone. Ki kote mesye sa ap jwenn dlo pou l ban mwen, m p ap janm swaf ankò? Li di, enben, ban mwen l non. Men pliske li se yon fi jenès, ou konprann, gen moun ki legliz la se yon jenès yo ye, yo vin vòlò afè Bondye, se yon pitit yo bezwen, yo vin pran l, se yon nèg yo bezwen, yo vin pran l. Alelouya! Kriye alelouya! Santi pouvwa Bondye pou m di w sa. Se yon nèg yo bezwen, yon nèg paske e pou mari. Se yon mari, yon sèvitè Bondye yo vini, yo t ap konvèti tout bon. Se yon fanm ou bezwen, yon dam de Dye, ou t ap konvèti tout bon. Men, ou mete yon po mouton sou ou epi w vin legliz la. Epi depi w fin pran sa w bezwen an, w ale. E pandan dam sa a, e li te wè Jezi, li te panse se konsa. Li di, m pa gen mari. Epi l pase 5 deja, epi sa nan men l lan se yon mesye marye. Pa gen moun ki gen mesye marye la, li pa pou ou, sa k nan men w lan pa pou ou. Dam marye a pa pou ou, ou gen mari w rete avè l. Labib di, bwè dlo nan kannari w. Yo pa konn, pa gen moun ki konn kannari la? Ah, yo p ap reponn, yo pa gen. Bwè dlo nan galon! Kounye a, plis ke kannari se yon bagay ansyen lontan. Men bwè dlo nan galon. Di moun ki bò kote w la sa. E pa bwè nan galon moun ankò. Li ka pete fyèl ou. Paske galon moun nan pa, li ka mete sa l vle ladan. Sa l vle l ap met ladan. Paske l pa pou ou. E m sonje, e gon jèn gason k t al lakay mwen, m ba l yon kiyè piman, li pa t konn sa l te ye, li pa t konn jan l te ye. Wi, l ale granm maten, l al koze. Li poko 8 è non, m poko leve non. M wè m konn se achte l vin achte l vin koze. Epi m di goute sa pou mwen paske mwen m poko manje, m poko benyen. Se kannari pa m li ye, ou ka fyèl ou ka pete. E lè m fini m sezi wi paske mesye a je l fin soti m di woy m pral tere mesye. Mesye pral mete m nan prizon wi. Lè m fini m ba l yon ti dlo. Epi li pa menm ka pale li di w mechan. Pase gad kannari m pa m. Bondye beni w legliz la. M dwe konprann sa m ap di a wi. Se vre m te fè l pa la mechanste paske ou pa ka leve 8 è w al koze a fi. E a li t ap vin travay lakay mwen, men m ba l travay pou l fè. M ba l travay pou l fè. Bwè dlo nan kannari w. Bwè dlo nan galon. Paske lè moun, si yon moun gen yon galon, li ka met sa l vle ladan l. E pa vre legliz la? Li ka chwazi mete sa l vle ladan l. Ou pa ka di l non. Li ka fè yon dlo savon l mete ladan l. E pa pou ou l te ye. Se ti gout pou w mande. Men yn fwa yo di w se pou foulane li ye. Anpil fwa lè yap koze avèk madanm lòt moun yo konnen l genyen wi. Oh kot mesye a m pa wè l nan do non. Lè dam nan di m se madan entèl m pa wè l nan do non. Men ou gon kote wap wè l. Paske li di nan pwovèb pitit mwen rete lwen madanm yon lòt nèg. E paske lè w rete pre l. Lè w ap antre, w ap antre nan simityè. Bondye beni w legliz la. E w ap mache ak sèkèy ou anba bra w. Depi w ap antre, pòt la di antre pa sòti. Se lanmò w ap chache. Ou pran a di Bondye pran tan avè w. Ou konnen Bondye di yon grenn bagay. Sa fè li pran tan konsa li pa tap vle w pèdi. Men e pa paske l pa wè tenten grimas malpwòpte wap fè nan figi l yo non. E gen bagay ou fè Bondye epi jiskisi ou wè ap viv. E mwen menm sa map di w la m konnen l wi. Lè m te konn ap benyen nan fatra nan pousyè. E sa fè jodi a m ka kanpe pou m di w tounen vin jwenn Bondye. Pase m wè m pat fèt nan levanjil yon jou m te tounen e ou pap tounen? Yon jou m te retounen, m te tande yon grenn mesaj, epi m te retounen. Se pandan m t ap tande, epi m di wi, bon, m pran desizyon, lavi ou lanmò. Menm jan Estè, li te genyen. Se atravè de Estè ki fè m gen mikwo sa a nan bouch mwen. Estè, yo pale nan Bib la, li te yon rèn. Men l pa t gen dwa. Pa t gen yon lòd ki te pase pou l t al kot wa a. Epi ki sa l fè? L al kot pi gwo wa a avan. Bondye beni w, legliz la. Epi l di, malgre pa gen lòd, malgre lalwa di depi m al kote li pa t rele m, m ka mouri. Men si mouri m mouri, m prale. Kriye beni swa Letènèl. Epi, lè m fin li, li fè 3 jou san manje, san bwè. Epi l di, si m mouri, m mouri, m pra. Epi l ale. E lè l rive depi nan pòt la, Estè di, e wa di, mande m sa w vle, m ap ba ou. Mèt mande m yon mwatye nan peyi an, m ap ba ou l. Poukisa? Paske l t al kote pi gwo wa. Li te mete gaz. Ou wè m poko kite gaz la non. Li te mete gaz! Li te bwè dlo ki bay lavi a. Li te gen gaz de rezèv. Li te bwè dlo nan bon sous. Li pa t ap triche dlo nan vòlè dlo. Anpil fwa, e andeyò yo konn leve 4 è di maten pou y al pran. Woy, ban m al pran avan tout moun vini. Men Estè t ale benyen. Epi l ale, li pran bon dlo. E moun ki bay dlo sa a, li reyalize, anpil fwa gen pwoblèm ou genyen. Se pa yon jou jèn ki ka solisyone pwoblèm nan. Bondye beni w legliz la. Li di, gwo ka sa a, m pral kote Bondye avan, m pral bwè dlo. Paske si m swaf, M ka mouri pandan m ap pale avèk wa a. Bondye beni w legliz la. M pa konn si w konprann. Epi l ale. Pandan Jezi ap di vini, Estè ale. L ale, l al bwè. Pandan Jezi ap di vin manje, Estè ale. L al bwè. Ou pa bezwen peye. Ou mèt vini. Men, dlo sa l t al bwè a, li pase 3 jou san manje, san bwè dlo mwen menm avè w, ki se manje. Gen moun depi l fè midi, woy, m pa ka rete san manje. E ki se manje sa mwen menm avè w nou renmen, oubyen mwen menm avè w anpil fwa n ap gaspiye tan nou, gaspiye lajan nou, achte manje k pa ka fè anyen pou nou. Men Estè te reyalize, se vre li se rèn, men li te oblije, ou konnen, youn nan bagay Labib di Estè fè, li retire rad rèn nan sou li, epi l pran rad sak met sou li. Bondye beni w legliz la. Ah, gen kote w prale, fò w desann ou byen ba. Fò lavi w chanje, ou pa ka al nan syèl jan w ye a. Bondye beni w legliz la. Ah, ou pa ka pran mikwo jan w ye a. Ou bezwen gen yon chanjman de vi. Ou bezwen tounen tout bon vin jwenn Bondye. Ou bezwen gen yon konsyans. Li te madanm wa, li te ka ale kote l, pa gen pwoblèm, li te ka fè menm jan avèk lòt dam nan, wa te voye rele l epi l di mwen menm m pa prale. Men non. Li pa rete. Li ale. E lè l rive, li fin jene epi l al kote wa a. Lè l rive depi nan pòt, wa di Estè, mande m sa kè w dezire. Bondye beni w legliz la. E Bondye di se pou nou mande l sa kè nou dezire. Men ki moun, ki lè w ap mande Bondye sa kè w dezire? E Bondye p ap mete gras li sou kras ke w genyen an. Fatra malabou woy. Gen kè moun ki plen labou la. A wè. M sot pale avè yon moun la, m santi kè l wo plen labou. E Bondye pa pran w konsa tande. Fò w chanje tout. Fò w chanje tout! On verite m ba ou wi. Lè m ap sot nan pòt la ou mèt tiye m pa gen pwoblèm m ap mouri pou yon grenn verite m di w chan. E se malabou a ou pap ka al kote Bondye konsa. E si w wè w kanpe la se paske malgre ou gen labou Bondye vini l pran w konsa. Sa l t ap di w? Li di malgre jan w ye a l pran w konsa men l pa vle pou w rete konsa. E si w poko vle chanje, Bondye li menm l ap di w chanje. Pandan 40 jou w ap pase, ou dwe gen yon lavi de chanjman. Tout moun bò lakay ou dwe di, m te tande yon mesaj, m ap aplike l, epi m ap chanje, m pa ka rete menm jan. M dwe gen yon bagay diferan. Paske lè Estè soti fin pale ak Bondye, lè l al pale avèk yon òm, li gon bagay diferan. Bondye beni w. E Bondye, e wa a te wè reflè Bondye nan Estè. Li te wè l. Anpil fwa ou wè mari w lèd. E ou fè l lèd konsa menm? E pa vre? Ou pa ap reponn. Anpil fwa ou wè madanm ou lèd, se ou k fè l lèd. Kriye anmwey! Di Letènèl, kòman m fè l lèd la? Kòman w fè l lèd la? Se paske tout jounen w ap fè figi l mare. E li ta byen gade telefòn mari l. Mari l se pa li gen 10 kle sou li. E lè l parèt, shakikima woutalamaosoa. Que le sang de Jésus. Lè l parèt, li pa ka manyen telefòn sa paske tout moun gen pa w. E Labib di yon grenn pawòl. Gason an va kite manman l ak papa l pou fon sèl. Ou potko ka fè sèl piga w te marye. Telefòn ou t ap met yon kadna ladan l piga w te marye. Pòch ou fanm nan pa ka foure men ladan l piga w marye. Gen nèg ki pase madanm li lòd pa foure men nan pòch mwen non. Ou pa kretyen. E papa m te ban m yon istwa wi. Li te di m. Piga w foure men nan pòch gason non. M te di l poukisa. Li di lè gason an pa kretyen, li ka gen yon bagay l ay kay bòkò. Bòkò wi m di w. Epi li mete nan pòch li, depi w foure men nan pòch li, li gate. Sèlman tout si w pa pral lave l, pa foure men nan pòch li. Men sa se pou payen, kretyen non. Pòch madanm, pòch ou, se pòch madanm ou. Sa vle di w bezwen tounen vin jwenn Bondye la. Telefòn ou se telefòn madanm ou. Ou bezwen tounen vin jwenn Bondye. Oh oh, ki bagay sa ou pral pale, w al nan kwen mwen m ap kite w ale. Mwen Bondye fè m pa gen moun konsa. Men m t ap kite w ale, ou pale epi mwen m ap dòmi. Lè w vini disit ah se sa k fè m di w ou fè madanm ou lèd la wi. Lè l fini, lè w fin fè l lèd konn al lèd nan men w tou. Avan w manyen m fò w di m a ki moun ou t ap pale. Sa vle di li pa vin lèd nan men w la? Bagay la pa vin gate la? Men si w ta tounen vin jwenn Bondye tout bon, ou t ap pale ak kwalkyèl moun epi men li, ou kouche bò kote l. Sa boule. Mwen tout moun fè silans. Rele anmwe! Sa boule. M santi l boule nan ren m paske tout moun fè silans. En el sibre apacible. Se la Jezi pase. Pandan nou silans se la Jezi pase. E sa fè m di w ou fè madanm ou lèd. Tout jounen figi mare paske depi l te wè w te pran telefòn nan sèlman l anvi fè ekri yon moun li pa kapab la figi l gentan mare. Depi w mete l son mit ou genyen. Pa di w pa met kle men fò madanm ou konnen l. Mwen lè m te gen telefòn nan m mete Bèna. Ki moun m di w mete? E ou sa w met sou paw la? E depi m met Bèna, l ap gentan konn non l. Epi m tou di l se non m mete wi. Non kiyès m pral mete? Se pou tounen vin jwenn Bondye. Ou menm jèn gason, ou poko gen madanm. Mwen menm, bon m ap pale w yon bagay. Ou mèt pa janm prete m, m pa konnen. Frè Sadèk konn prete m telefòn, e ba li. Nan te jou m pran yon telefòn, e paske Bondye di fò m veye sou lavi w. Bondye beni w legliz la. Aye si m se pastè w fò m konn kisa w ap tande. A ki moun w ap pale ou pa dakò? Konbyen moun ki gen yon pastè la? Amèn. Si w te gen yon pastè, ki bagay ou pa t ap fè sekrè avè l? Nèg k ap pale avè w la, paske m te gen yon lè, m gen yon kouzin mwen lakay mwen epi gen yon bòkò, yon bakonyè ki di l konsa, l ap fè yon maji sou pou li. Epi pandan l di m sa, m di, di bakonyè a m pi manbo pase l. Bondye beni w legliz la. Epi pandan m di l m pi manbo pase l, li fè m lènmi. E pandan m ap dòmi, apre sa l vin la lakou a, l di Roseline ban m yon grenn, fè m kado yon grenn klou. M di klou m yo se sèl Jezi k kloure avè m. Demen si Dye vle l vini di Roseline prete m yon mato. M di m te di w deja mato m nan se pou Jezi. Epi sa w tande a l gentan pran nanm pitit la wi. Epi yo fon jan yo pral fon maji. Epi m te di sa legliz la, epi Bondye te montre m. Epi pandan dam nan ap dòmi, li wè yon moun ki di l bay Roseline pitit la. Epi pandan m ap priye pou li, m wè nanm ni ap vire epi m pran l pap. Epi lè l fini, m mete l kouche bò kote m, epi m wè yon fi vini klap, li lage yon degouden. Li di m men pitit la, men kòb m t achte pitit la. Bondye beni w legliz la. Sa vle di, si m pa t konn sa k t ap pase, l te fè afè l pou kont li. Ki te mele. Li t ap mouri. Ou pa dakò? Aha. Konbyen moun ki ta fi la ta renmen marye? Oh. Sèl frè Bèna. Li dakò, m dakò. Ah, gon lòt. Oh, fi yo pa la, nou pa wont medam yo. Nou pa ta renmen marye? Ah, medam yo, nou pa ta renmen marye? Ah, wè. Menm si w pa ta renmen marye, m ap di w sa, ou ta toujou renmen rete ak nèg ou genyen an? Wi, kounye a m chanje l. Si w ta toujou renmen rete avèk nèg ou genyen an, paske gen nèg se fanm kay li ou ka fè pou li. Ey, yn fwa ou gon kle sou telefòn ou, li pa konn sa kap pase, li pap marye avèw. Bondye beni w legliz la. Ou ka pa gon telefòn, men ou gon zanmi w. Yn fwa ou gen zanmi sekrè a di w kite l ou pa vle, ou pap ma. Gen pase gen bagay. E pou m tande sou telefòn ou la, w ap di yon lòt nèg, m deja wè w pa dwat. Gen bagay nèg pa ka di w sou telefòn. Bondye beni w. Gen bagay fanm pa ka di w. Gen bagay moun pa ka di m sou telefòn mwen menm. Paske gen bagay ki rezève avèk frè Bèna sèlman. Bondye beni w legliz la. Bagay serye m ap di w la wi. Gen bagay ki rezève avèk frè Bèna sèlman, yn fwa w di m li w pa bezwen di m anyen ankò. Menm si w te di m 50 pawòl, m pa pran. Sa m te tande a, m konprann se moun mwen ye menm jan avè w. Sa vle di, li di w tounen vin jwenn bon. Tounen vin jwenn bon. Tounen vin jwenn bon. Nou fini. Li di menm jan syèl la byen lwen anwo latè, se konsa lide pa m byen lwen anwo lide pa nou. Lide pa Bondye, menm jan ou wè syèl la, ou wè syèl la. Epi dèfwa avyon ap pase l pase, ou ta di l ap kole a syèl la, e pa vre. E moun ki konn moute avyon yo, yo di menm jan nou menm ki sou latè a, nou wè syèl la wo a, se konsa yo menm tou lè y ap pase anlè a, yo wè syèl la wo toujou. Sa vle di ou pa konn ki wotè syèl la ye. Se konsa lide pa w byen lwen. Men sèl sa l di, lèzòm fè lide nan kè yo, dènye mo a nan men ki moun? An dotre tèm, li di l'homme propose, Dieu dit. Bondye beni w legliz la. Tounen vin jwenn Bondye. An nou kanpe sou de pye. M te sot di w pou fè yon bagay. Pandan ou pral lakay ou, m vle pou fè yon bagay. M vle pou di Bondye yon pawòl. Poze l yon kesyon, poze tèt ou. Èske 40 jou sa m ap pase l an ven? Èske m p ap reyisi Bondye? A men Bondye wi w ap pale. Se son kesyon. Èske lavi m p ap chanje? Èske m p ap vin yon lòt moun? A, ou ta dwe di sa. Èske 40 jou sa se an ven m ap pase l pou m toujou rete avèk moun, pou m toujou rete, pou moun ap kontinye pale m pou yon sèl bagay? Èske p ap gen yon chanjman ki fèt? M pa wè moun k ap priye non. Èske mwen menm k ap tande la m pa ta dwe tounen vre? Anpil fwa, ou vini pou yo priye pou ou, se pou moun ka wè, men e pa vre. A imedyatman ou priye, ou fè yo priye sou ou, e pou ou, m sonje m te gen lakay mwen tout nèt se pantalon. Le jour où m antre legliz la m kite tout nèt. Nom de Jésus Christ. Pa gon jou m antre legliz la avk on pantalon. M vle w priye, priye m di w priye. Poze tèt ou kesyon, poze l kesyon. Seyè, èske ou menm ou menm ki kenbe nan chèn nan la pa di yon lòt bagay. Èske gwoup sa kenbe men an se kè yo ki la tout bon vre? Èske youn p ap fè ti pil gwo pil sou do lòt? E se pou Bondye mwen deklare, menm jodi sware sa, se pou Bondye, kèlkeswa moun ki nan gwoup la, ki nan divizyon, k ap fè ti pil gwo pil, se pou Bondye retire l nan mitan nou.